Bondye beni w, Bondye beni chak moun ki va jwenn opòtinite pou kapab wè videyo sa a. Nou salye w nan non Jezi. Ti videyo sa a se yon ti videyo nou jis prepare pou nou voye bay pèp Bondye a, pou nou fè yo konnen ke yo dwe trè pridan nan jou sa a ki se 31 oktòb e ki se fèt Halloween. Nou ka di fèt Halloween se anivèsè Lisifè, anivèsè Satan. Donk, legliz dwe pridan. Dènye tan sa yo, legliz dwe pran anpil prekosyon avèk jan mond lan ap dewoule a, avèk jan mond lan prale a. Paske gen anpil moun ki di Halloween nan li pa anyen, pa vre? Gen anpil moun ki di se yon fèt nòmal. E timoun pran dous, al achte dous, pote dous, fè moun kado, sitou jan sistèm nan ye a. Men nou lè kretyen, nou dwe evite tout fèt sa yo. Paske sistèm Halloween nan, se jis 31 oktòb la, anpil timoun nan lari leve bonè, frape pòt vwazen nan zòn kote rete a, fè kado an dous oubyen eksetera. Donk, nou menm kretyen, ann evite vye fèt sa yo, yo pa pou nou. Nou se kretyen, nou se moun ki pral nan syèl, nou se moun sove. E gen legliz ki aksepte avèk vye fèt satanik Halloween sa a. Gen kretyen, moun ki swadizan kretyen, dabò, ki anndan legliz, ki dakò avèk vye fèt Halloween sa a. Men ki kote legliz la prale menm? Frè m yo, nou ba ou konsèy sa a, vye fèt sa yo se fèt demonyak, se fèt satanik, legliz dwe evite yo. Kretyen, moun k ap sèvi Bondye, pa ka nan vye fèt Halloween. Halloween se yon fèt demonyak, nou ka di se anivèsè Lisifè, anivèsè Satan. Menm jan yon moun lè w fèt, ou gen yon fèt danivèsè, menm jan lè kretyen, espesyalman genyen mwa avril ke yo genyen kòm yon dat jeneral ke yo klase kòm rezirèksyon de Kris, byen ke Bib la pa mansyone jou Jezi te fèt ni te resisite non pli, ou konprann? Men, se konsa tou Satan kreye yon anbyans. Wè, Satan kreye yon anbyans pou twonpe moun, ebyen, nan jou sa, 31 oktòb, ki se fèt Halloween, kote anpil moun abiye e avèk vètman nwa, mete defigire avèk tip de figi bagay Satan, tèt mò, se yon bagay satanik, mesye. Depi sou stil abiman sa a, jan nou wè a, wè bagay Halloween sa, se yon bagay demonyak li ye, yon bagay satanik li ye. Donk, nou anrejistre ti videyo sa pou pèp Bondye a. E chak moun ki va wè videyo sa sou YouTube, pataje l epi fè de kretyen, zanmi bò kote w konnen. Si w ta wè yon moun k ap selebre vye fèt Halloween sa a, kèswa moun legliz ou lòt moun payen, ankouraje l pou yo sòti nan vye fèt payen sa yo, pou yo sòti nan vye bagay monden sa yo, paske Kris pa lwen pou retounen. Nou pral pran yon lòt ane, ann chanje lavi nou, ann transfòme lavi nou, ann nou bat pou nou ka vini yon lòt moun, pou nou ka gen yon lòt mantalite, pou nou kapab gen yon lòt dimansyon, ann pran lòt eskalye. Èske w konprann? Se yon vye fèt, sa se yon vye fèt, nou klase l menm jan tankou vodou e moun ap selebre ann Ayiti. Paske bagay vodou sa a, yon bagay rans, èske w konprann? Bagay ki pa itil anyen, k ap detwi moun, tiye moun. Èske w konprann? Nou espere yon lè nan peyi nou tou Ayiti, sistèm vodou a, Bondye ka elimine l. Èske w konprann? Epi pou levanjil la grandi, pou la bannière de l'évangile monte pi wo, pou drapo levanjil monte pi wo. Mezanmi, Kris pa lwen pou retounen non. Lè n ap gade sa k ap pase nan monn sa a, nou wè Jezi pa lwen pou retounen. Nou dwe prepare lavi nou, nou dwe mete lavi nou kòrèk avèk Bondye. Men la Repiblik Dominikèn, prezidan Repiblik Dominikèn nan deside pou yo retire sa k rele escudo a nan drapo peyi a ki gen yon Bib ouvè, kote nou jwenn yo gen non Dye an premye pozisyon, paske se Dye e patri epi libète. Enben mesye yo vle retire l, paske yo pa vle wè non Dye menm, yo pa vle wè Labib menm, la parole de Dieu. Mesye sa se terib. Men, nou pa ka kont sa yo tou non, se pwofesi yo ye, fòk yo akonpli. Men nou menm, n ap di yo, Kris pa lwen pou retounen. Ann ranje lavi nou avèk Jezi. E nou kontan pou chak moun ki pral wè ti videyo sa. E nou di w ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w. E ann rete lakay Bondye, ann chache Bondye, e lè Kris retounen la jwenn nou prepare. Bondye beni w. Zewo Halloween. Viv Jezi. Aba vodou. Aba Satan. Aba bòkò. Aba manbo. Viv levanjil. Ann aplodi levanjil byen fò e monte drapo levanjil la pi wo. Ke Bondye beni w.